Bonswa, bonswa la fami, sa k ap fèt, kòman nou ye mezanmi? Nou retounen aprè midi a la pou nou kapab pote ba ou boul cho, boul kraze bank, boul pral frape. Nèg yo pa bezwen pè, fè m konfyans. Sa k pase maten an la, pa ko gen anyen la, pa gen anyen. Men aswè a la zanmi m, nou pral moute dan, dan, dan la zanmi m. Fòk m frape nèg yo. Jan ou vle m ap frape yo. Nèg yo ban m gwo dezòd. Si m al fè yon ti analiz nan dokiman sa la, nèg yo bay 70 07 retounèl. 07 retounèl, tann mwen wi. 07 retounèl. Sa, tèlman gon seri de bèl boul pou sware a la, la fanmi. Se kase m. Ayayay. Wouy. M ta sipoze fè kenpòt 3 lou nan bòlèt la la aswè a la wi. Oh, oh, bon m di w. Tann mwen. 08, 31, 13, 12, 05, 55. Boul sa m p ap swiv li ankò. M bay 55 vag. M p ap kouri dèyè l ankò. E wè aswè a l pwobab pou m pa moute avèk okenn grenn, ok, gon grenn boul pè m jwenn m ap pran l. Ok. E rebonswa tout moun. E ann al nan dokiman an, mezanmi, n al gade èske gen ti bagay ki parèt. 59. Wi. M al pran 40 maten an, nèg yo ban m 59. E 40, se youn nan boul ki te plis e gen enèji ladan l pou l te sòti. Ok? Men malerezman l pa vini. E nèg yo bay e 59. Nou pa gen pwoblèm pou sa non. Nou pral aranje nou. E gen 20 la, gen 36, gen 49. A, boul sa m pa enterese de yo. 37 73. 37 nan zòn sa la. 37, yo bay e 04 la tou, yo bay 74. 21. Kòman? 47 son boul nou ka kouri dèyè l pou sware a la. Paske si 73 tonbe, 15 tonbe rete 04 74. La genyen 73 ankò, gen 04 47 97 ladan l, gen 08 la, 75, gen 64 88. La n ap pale de 73, ki fè dezyèm lo a. Bon, 48 li menm m p ap di anyen de 48. E ekspe 48 fè monchè. Ekspe l fè. E ou wè la, 48 kote w. Men 48 ankò. Gen 38, men 25 ki tonbe a tou. Gen 86, 18, 78, gen 84, gen 56 ladan l. Pa enkyete w. Nou genyen e 15, 51, nou pale de 15 deja ki la. 70 ki li menm nan zòn sa la gen 55, 05, 10 ladan l. La gen 31, 08, 12, 82. E 25 ki la ke nou pale de 25 deja. Zanmi, se pa yon videyo ki pral konplike, se pa yon videyo ki pral long, se pa yon videyo tou pral fè tèt cho. Pran san w. Gen moun k ap chwazi boul ba ou pou al fè kòb. Mete lajan nan pòch ou zanmi m. Nou pa nan rans isi a la. Kaye a fini fanatik mwen yo, m vini nan papye blan. Se mwen kaye a fini. Pa enkyete nou non, anyen pa chanje non. Menm kout bra a wi. Ou menm k ap mande m pou VIP a zanmi m. M konn nan moman la nou tout pral bezwen kòb. E pa paske mwen menm m pa bezwen kòb tou non, tout moun bezwen lajan, men gon moun k ap nan nesesite l plis. Ou di konprann non. Nimewo pou w ekri m pou VIP a zanmi m se plis 1. Se 809. Se 454. Se 03. Se 38. Zanmi m, sa se nimewo telefòn mwen e ou kapab ekri m sou li sou WhatsApp. Zanmi m, ebyen, pou nou pale de VIP a zanmi m, ok? Men, 809 454 03 38, ekri nou pou pale de VIP a zanmi m. Si w pa pale de VIP zanmi m, si w pa pale de ni VIP, ni pwomosyon tou, pa ekri m, ok? Epi ekri m sou WhatsApp, rele m sou WhatsApp zanmi m. Pa rele m dirèk, pa ekri m mesaj. Ok? Rele m dirèk. Enposib. Rele m sou WhatsApp zanmi m, ok? Afè bagay dirèk la, m pa pale a moun dirèk sou telefòn. Se sou WhatsApp m gen, m bay moun nimewo pou pale avè m, m ba w aksè pou pale avè m. Zanmi m, twòp pale anpil. Twòp pale anpil la. Twòp pale anpil zanmi m. Men youn nan manman pen m ba yo wi. Hey! M pral gade aswè a si m pa si m ap wont. Humm! M pral gade aswè a la si nèg yo si nèg yo pa. W ap tande koze k pral gen la pitit gason m. Humm! Genyen 04 40, M ap moute avè plizyè pwent 0. Nou wè maten m te di nou pwent 0 t ap moute. Nou wè pwent 0 te moute vre. Men yon lòt grenn pwent ou pa t konnen. Men yon pwent 0 ankò ou pa t konnen. Èske boul sa gentan nan fich ou la zanmi m pou sware a la? Maten an, e m tande gen, m wè gen yon kòmantè moun yo di m yo pa wè pwent e dènye grenn boul la. M ap jere sa pou nou. Mezanmi pran san nou gade videyo a byen. Si se avanse w ap avanse l, ou p ap janm wè tout boul yo vre. Ok? Ou p ap janm wè yo. Paske m pa vrèman kite boul yo e kamera a sou boul yo vrèman. Non, m pa fè l. M pa vle YouTube ban m pwoblèm. M pa vle pou YouTube ta nan pwoblèm avè m. Se mwen ki pou evite l. Ok? M fè sa k pi bèl la. E nou genyen 69. Ritounen l. Apre 69, retounen l. Byen rapid. Talè, si nèg yo bay, èske 47 ka moute? M pa fè 47 konfyans. M pa fè l konfyans. Wè, olye de 47, m ta plis pito fè 10 konfyans. Plis pito fè 10 konfyans olye de 47. 13 tou, m pa renmen fòm tèt 13. M pa renmen yo. Jodi a la se 24. 24 ap ban m 47. E 29. E, a, m pa al la. N ap pran 68. Wè aswè la, si nèg yo pa bay 05, 68 pa ka pa lave lè a nan men nou. Si nèg yo pa bay pwent 0 ki se 05 zanmi m, e 68 ap ranplase l. Tèmine zanmi m, n ap tèmine avèk, ki boul m te sot di la m ap pran la ankò? 10 21, 10 01 an m wè se pa yon move chwa li ye non. Antouka, nou pran l timidman. 08 la bon tou wi. 08 la bon m pa pran l. Maryaj. Grenn maryaj sa zanmi m mete, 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 mete. Ayayay, ban m tou chavire l. Grenn maryaj sa zanmi m mete kòb ladan l mwen. Grenn maryaj sa al mete kòb sou li pou n fè kòb avè l. Ok? Dezyèm grenn maryaj n ap pran la zanmi m, n ap maye 04 40. Nou mete l ba 05 50. 05 50. Pou nou tèmine nèt la zanmi m, n ap maye 68 10. 68 10 zanmi m, twazyèm grenn maryaj nou, pou nou kanpe pou sware a. Boul pè, èske ap gen boul pè? Si gen boul pè nou jwenn la zanmi m, se premye grenn boul pè nou jwenn se 33. 33. Aprè 33 nou wè, m pap tèlman kouri dèyè trèt dèyè boul pè la. Tèlman enkyete dèyè boul pè. Ase m pa vrèman wè boul pè la pou sware a la. Aprè 33 nou jwenn, nou ka fòse pran 88 tou pa mal non. Paske si nan dokiman la n ap gade, n ap wè 07 70 ki vin avèk 33. Nou genyen e ki boul ankò? E 48. 48 nan zòn li an la, se 22, se 99 li ye. Epi lè nou vini la ankò, nan yon 70, nou genyen 55. Bon, 55 la se yon boul m fè konfyans ankò. M ta plis pito pran 99. Ah, antouka, m mete boul pè yo la, m pap jwe boul pè. Yon moun k ap moute a boul pè, pran boul pè. Men yo, se sa yo m wè. M pa tèlman. Kore frape 30, kore 33. Men 22 99, m pa tèlman enkyete m de yo. Deja, pa tout moun, n ap tounen talè la fanmi pou nou kapab pote e boul cho e rezilta yo pou zanmi. M pa ba tout moun.